Salut! Tout Ayisyen mwen yo nan lemonn antye, nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. Nou wè atik New York Times lan, se divèsyon ki ap fèt. DEA, FBI, CIA, yo tout konn kiyès ki pa dwat nan peyi Dayiti. Depi se nan dwòg ou ye, oubyen w ap fè zak malonnèt, kwè m si nou vle, yo konnen tout moun sa yo. Kèlkeswa kiyès ou ye, depi ou nan dwòg, jan m di nou an ankò, kwè m si nou vle, yo konnen w. Ou wè New York Times? Yo pa kredib. Yo fè pati de medya pwostitit yo nan Amerika, spesyalman sèjousi. Times are really hard for these dinosaurs to stay relevant. Mwen pral eseye tradui sa pou nou. Tan di pou dinosò sa yo. Medya sa yo ap eseye fè tout sa yo kapab pou yo rete sou moun toujou. Ou wè, moun pa fè moun sa yo konfyans ankò nan bay kèk sa ki rele bon nouvèl. Kwè m si nou vle. Se de twa grenn moun ki dinosò menm jan avè yo ki ap pran nouvèl nan men moun sa yo. Ou wè nan bagay asasina prezidan Jovenel Moïse sa, humm! Mwen p ap epanye pyès moun, paske se yon bann asasen, malfektè nèg sa yo ye. Mwen p ap janm vini la pou mwen defann ni Michel Martelly, ni Sophia Martelly, ni Kiko Sen Remi jan yo rele l lan. Depi yo ta lonje dwèt sou nenpòt moun nan, n ap wè m vin la, vin pale, vin fè sa m gen pou m fè yo, pou mwen denonse moun sa yo, pou m lonje dwèt sou yo tou pou tèl bagay. M toujou di sa, Martelly s on nèg m te toujou renmen akoz de mizik li, akoz de pèsonalite li, avèk ke mwen rann mwen kont, paske misye s on nèg ki dirèk, enèji m ale avè l, li gen anpil bagay lakay li ke mwen rekonèt lakay pa m. So, m pa ka janm jamè di ke mwen pa t ap janm sipòte Michel Martelly. Men, ou wè depi s on moun, on moun ke yo lonje dwèt sou yo kòm on sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse, mwen p ap epanye w. Paske mwen vrèman kwè ke prezidan sa a, li te la pou l te vrèman goumen pou byennèt moun ki pi fèb yo, moun yo rele gwo zòtèy yo, tèt kana yo, ti tèt grenn yo, moun ki sanble avè m, avè m, avèk ou yo. Depi se moun, jan m di nou an, yo lonje dwèt sou yo, yo p ap epanye pou m fè yon videyo sou yo. Oke, mezanmi? Mwen pa fè youn nan malfektè sa yo an Ayiti konfyans. Twòp moun enplike nan zak malonèt sa. Yo tout konplis. Mwen p ap jamè epanye youn ladan yo. Paske Ayisyen sa yo, houhou, yo mechan anpil! On bagay mwen konnen, asasen sa yo, malfektè sa yo, yo pwisan anpil! Nèg tankou Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, yo di nou tout bagay yo deja. Yo pa konn pèdi batay! Sonje byen ke Dimitri te di, Jovenel li menm ap goumen pou 5 an, li menm se pou 50 an ke l ap goumen. Han! E lòt malfektè parèy li an, Reginald Boulos, li te di tou, li pito rann tèt li pòv pou l pa fini avèk prezidan Jovenel. Han! Pinga nou jamè bliye nèg sa yo. Mo yo, yo vle di anpil bagay e pou nou toujou sonje mòd de pawòl sa yo. E yo te serye nan tout sa yo t ap di an pou jistan yo rive akonpli misyon yo. Ayisyen renmen manje manje bliye twòp! Moun sa yo se yon bann kè di yo ye. Yo pa care anyen pou mas pèp lan. Se enterè pèsonèl yo sèlman yo wè pou yo anrichi tèt yo ak akolit parèy yo yo an. Se sa sèlman yo kwè ladann. Anyen ankò. Mwen wè ke anpil ti mantal esklav ap pran pou nèg sa yo. Esklav sa yo tèlman sòt, yo kite vye nèg santi kri sa yo ap fè bilyon sou yo, man. Pandansetan yo menm, se yon ti krabyay y ap jwenn nan tout sa peyi an genyen kòm posiblite pou ofri yo. Yo vann tout nanm yo, tout konsyans yo, ap goumen pou enterè nèg sa yo. Epi, y ap goumen kont pwòp enterè pa yo. Ala nèg yo sòt, man! Bann mantal esklav sa yo. Nèg siwo libanè sa yo tèlman pwisan, yo fè tout ti esklav sa yo ap goumen kont pwòp enterè yo ankò, mezanmi. How sad. Wow! Nèg sa yo dwòl anpil, man! Se pa nou tout ki ap pran nan vye kou pa konprann sa yo. Gen anpil nan nou ki sou men nou e ki ap swiv nou tou. Bann chyen. M pa menm vle di chyen non. Bann, m pa gen mo pou nou. Kòm abitid, nou pa vle fè videyo nou yo twò long, men n ap vini trè byento a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Paske nèg sa yo toujou ap ba nou bagay pou nou pale de yo. E nou p ap sispann pale de yo tou. Ankò mèsi pou tout moun k ap sipòte nou yo. Peace and one love.